Blan malveyan yo poko janm bouke pase Ayiti nan betiz. Dènye souflèt ke yo pèmèt yo lage nan machwè pèp ayisyen an, se Mélanie Joly, minis afè etranjè nan Kanada, ki anonse ke Kanada gon èd ke li vle bay Ayiti, men èd la se Repiblik Dominikèn li vle pase pou l bay li pou Polis Nasyonal Dayiti. N ap di Mélanie Joly, ansanm avèk tout Ayisyen ki ap grate bò kote l yo, paske nou konnen toujou gen sa. Toujou gon bann frè ak sè nou ki ap fwote avèk blan malveyan yo e yo panse ke jis lefèt ke yo chita nan menm chanm avèk yon blan, se gentan yon favè ke yo fè yo, e menm lè blan ap pase nasyon nou an nan tenten, swa ke yo pa gen ase konpreyansyon pou yo wè sa, ou di mwen yo tèlman sousou, yo tèlman tyoul, yo pa gen ladesans, alevwa le kouraj pou yo ta di Ti Trudeau avèk Mélanie Joly sispann fè l sou yo.